Diwon. Wi. Tankou, ou wè mwen menm lè m te lakay mwen, se sa k fè ou wè mwen m pa t janm sèvi a timoun. Dekwa pou timoun pa t al boure men yo nan afè m pou yo gaye afè m. Mwen twouve Nachkò la trè dwòl wi. Mwen wè Nachka pran foto Kouka l la, m wè l mete sou telefòn li. Men m twouve Nachka sa trè dwòl, trè soumoun papa. Kòman sa? Sa Nachka bezwen sou telefòn ou? Ki frekan sa? Rele Nachka pou mande l, paske mwen m pa konn kòman sa fè fèt non. Mwen m pa mal boure afè Nachka, men Nachka rive nan telefòn mwen. Ala timoun frekan tou papa. Oh, m pa nan bagay sa yo. E menm yon 100 goud ki te anba telefòn nan wi, mwen wè telefòn nan nan men l, m mande l 100 goud, mwen pa wè 100 goud. Mwen menm, depi mòd bagay sa yo ap rive anndan kay la la, m sanble ap kite la, paske mwen m pa janm al nan fè a timoun ki gen dwèt long, ki visye. Bon, Nachka pitit, pou tann dat ou avèk mwen la, m pa t janm konnen w te gen vye defo sa a non. Apa Titit Diwann di m, Titit di l, ou vòlè 100 goud li, e ou menm ale nan telefòn li. Bon pitit, sa w t al chèche nan telefòn Titit? Matant, mwen pa konn de kisa w ap pale a non. Ou pa konn de kisa m ap pale a? Non. Sa vle di, se manti Titit ap fè sou ou? Kòman fè se ou menm menm li chwazi pou l di se ou menm ki pran kòb la? NHK, e bagay m pa sitirè non, timoun gen defo. Matant, pafwa, inosan konn pase pou koupab. Si li tonbe anba men jij ki pa vle wè l la. Jij ki rayi l pou anyen an. E mwen pa di manti Titit ap fè manti non, men se pa mwen ki pran l. Pou sa m te gen pou fè pou manman m, pou sa m te gen pou fè pou manman m, mesye. Menm kay la, m pa gentan fin fè. Menm kay la, manman m pa gentan tann. Eyy.